Mwen vle nou fè chenn solidarite. Se poutèt sa, mwen ankouraje nou reprann aktivite jaden nou yo, rebwaze peyi a, plante manje, plante dlo. Kiyès ki pa fè erè nan lavi sa? Mwen t kwè tout moun fè erè, men yo toujou ap veye erè pa lòt moun. Mwen menm m plis fokis sou erè m fè, m plis renmen veye erè m fè yon fason pou m korije tèt mwen. Alò jodi a, jounen jodi a inikman madanm prezidan an fè yon erè, tout moun s on sèl slogan. Sou Facebook, YouTube, s on sèl bagay y ap plante dlo. Plante dlo! Kòm nou menm se Bondye nou ye, se Jezi Kris nou ye, nou pa janm fè erè. Menm Bondye ki Bondye, fè konnen l fè erè. Paske li di l regrèt ke li te kreye lòm. Alò, se li menm ki kreyatè a, li fè nou konnen l fè erè. Alò, se pa nou menm ki pa t ka fè erè, mezanmi. Se poutèt sa, mwen ankouraje nou reprann aktivite jaden nou yo, rebwaze peyi a, plante manje, nou fè chenn solidarite. Se poutèt sa, mwen ankouraje nou reprann aktivite jaden nou yo, rebwaze peyi a, plante manje, plante dlo, plante dlo. Plante dlo.